Reyaksyon. Bon, frè, bon bagay wi. Ok, monchè, premye bagay la, m ap pwofite remèsye piblik k ap vin gade espektak la. E m panse ke ekip Ti Rivyè a li vin jwe foutbòl. E nou fè yon bon travay pandan premye e dezyèm mitan an. E nou menm nou te gen di mal pou nou te kapab mete nou alèz. E m panse ke travay la n ap kontinye fè l paske ou konnen se yon chanpyona, li long. E fò n toujou travay pou n kapab jwenn sa n ap chèche avèk jwè yo. Nou remake ke o nivo final, o nivo finish yo, gen anpil dechè. Donk, kòman w konte rezoud pwoblèm sa a? Bon, se yon reyalite. Nou gen anpil dechè vrèman, men se pa bagay ke nou pa travay avè l. Nou travay sa yo souvan. E nan antrènman yo tou, dèfwa nou konn ap korije, nou wè gen anpil erè k ap fèt. E m panse ke jwè pa nou yo sipoze pran konsyans, sèten nan yo, pou yo kapab wè fòk yo leve nivo a. Men kòman w pral travay la pou pwochen match ou la, coach? Bon, se yon chanpyona. Nou oblije travay e nou sipoze travay pou nou kapab mete ekip nou a pwen. Pou nou kapab jwenn sa nou ap chèche a, paske nou fè match nou jodi a e pa bliye nou gen 2 match pou nou jwe ankò. Men se vre. Nou remake ke w te soufri anpil nan match lan. Èske se yon pwoblèm fizik ke l te ye? Bon, m fèk reponn ou la. Ekip lan, yo te gen di mal pou yo kapab reprann yo e jwe foutbòl yo te abitye jwe, yo konn jwe tou a lantrènman. E m panse ke travay sa n ap kontinye. Fò n travay pou n kapab sou teren pou nou plizoumwen alèz. Coach, objektif la toujou rete menm? Bon, li pa ka rete menm. Se travay pou n travay pou n kapab wè pi devan. Mèsi, coach.